Mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. E m gen sou kè m la m fè yon ti vlog pou nou. Ok, lide m di m fè yon ti vlog pou nou jodi a. Montre nou kòman yon jounen ye nan lavi m. E pa tèlman yon jounen an gran non, demi jounen nan lavi m. E lide m di m fè pou nou. Ok, pa bliye abòne a chanèl la pou mwen silvouplè, pataje l ansanm avèk yon lòt moun, kite yon kòmantè, nou pap regrèt. E mèsi anpil, anpil, anpil avèk chak grenn moun ki fè pati fanmi Nedj. Mèsi anpil ou menm ki fenk vini, ou menm ki fenk vini nan fanmi an, yon grenn mèsi pou nou, fanmi an an 4, 2 pitit fi, mari m plis mwen menm fòk 4 Bondye ba nou. Nou te 2, kounye a Bondye ba nou 2, kounye a nou vin ranpli 4. Ok, fanmi an ye. Trè byento m ap reprezante nou fanmi an. M konnen n ap kontan pou nou wè fanmi sa e nou swaf tou pou nou rekonèt fanmi Nedj. Nedj ap vini. M ap vini ok mes amours, mwen la. M ap vini, bagay yo anpil, nou konnen bebe, Nedj. Nou konnen bebe, Nedj. Ha! Bagay yo pa anpil, travay, lekòl, tout sa yo, yo vrèman anpil, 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 anpil nan men m. Men ou konnen, lè ou se fi, ou gen orè pou chak bagay, e w ap mete tout bagay nan plas yo. Ok, la mwen nan wout, m pral dè yon bagay pou man, medikaman pou manman m. Apre m sot dè medikaman, m ap tou pase al nan makèt. Ok, m ap tou pase al nan makèt la pase m oblije konsa pou m fè, m ap tou pran bis pou m al nan makèt pase makèt pa pre m. Timoun. Paske makèt pa pre m ditou, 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 m pa gen makèt ki pre m bò lakay mwen. E m pa gen makèt ki pre m bò lakay mwen ditou, vrèman konplike pou mwen. E si m bezwen yon bagay, se si m nan lari pou m tou achte l. Depi w wè m te gentan antre lakay, m p ap ka sòti al achte l paske si pou m ale fòk se machin pou m pran. M rete nan yon zòn, m di, si pou nou al achte yon bagay li vrèman difisil. E lè m sot achte l tou pou m vin avè l, se Uber pou m rele. E Uber an lan pran kòb. Sa vle di tout sa yo. Gon medikaman m pral dèyè pou li. Kounye a m di m ap tou mennen nou ansanm avèk mwen pou m al dèyè medikaman. Apre sa pou m tou pran bis pandan m bò tèminal lan, pou m tou pran bis pou mwen ale nan makèt lan. Ede m priye, Bondye konnen tout bagay. Pou Bondye fè gras, pou Bondye fè m gras ane a. Pou Bondye fè m gras, nou tande? Pou Bondye fè m gras, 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 gras. Ane a pou n achte yon, pou nou gen yon machin. Pou nou gen yon machin, ok? Menm lè se finansye, nou finansye machin nan, n ap peye l chak mwa, men pou Bondye fè nou gras pou nou genyen l, paske nou gen 2 timoun e yo pral lekòl. Trè byento la, bebe pral lekòl. Hein? Bebe apèn gen 3 mwa. Trè byento la, bebe pral bezwen pou l al lekòl. E m pral gen 2 bebe, e yo chak pral nan yon lekòl diferan, paske bebe pral nan krèch, lòt la pral nan kolèj. Sa vle di, chak timoun sa yo pral nan yon lekòl diferan. Pou m papa mennen yo ale, se yon kouri l pral ye pou nou. E sa fè m di nou, ede Nedj priye pou Bondye voye yon moun sou wout Nedj, oubyen pou Bondye di yon mo pou Nedj finansye yon machin ki pou ede nou. Paske bagay yo pa vrèman, p ap vrèman fasil. Pral vrèman difisil pou nou, e sitou pou mwen. Yo manke fèmen sou mwen, timoun. M vin nan famasi an, yo manke fèmen sou mwen. Lè a rive, m pa t konnen yo chanje lè a, m pa t konnen yo fèmen a 16 è kounye a. Ok. Lè a rive kounye a, m pral pase katon pou m antre. M pase katon, kounye a m pral pran bis pou m ale nan, m pral pran bis pou m ka ale nan makèt la. Yo manke frape sou mwen. Nan famasi a, poko gen moun anndan, kot chofè a? Poko gen moun anndan bis la, m ap tann bis la la. Pou m ka al nan makèt la. Anndan vant mwen ap boye m la ankò. Bis m konn pran m al travay la kanpe la. L ap deplase kounya. Epi tou, li deplase kounya. Epi lè m konn ap pran l, m konn pran l 80. Li pran te nan bis la, m ap tann li monte. Pou mwen pran bis pou m ale, paske m prale nan makèt la, m pral fè yon ti acha tou piti. Paske m kòmanse bay bebe manje, timoun. M kòmanse bay bebe manje, sou entwodiksyon manje li sot. Ok? M kòmanse entwodui bebe manje, timoun. M ap pote videyo entwodiksyon manje bebe pou nou, ok? Wè figi a? Figi a top, hein? Sèl sa yo poko sòti. Wè, sèl sa yo poko sòti. Men figi a top, lestomak la bon, ok? Ok. M gentan rive nan makèt. M gentan rive nan makèt lan la. M pral gade sa k gen a pran, sa k gen a achte. Ok. M pral kòm achte bagay pou m kòmanse fè manje pou bebe. Ay, bebe pral gen 3 mwa, m ap kòmanse entwodui l nan manje lè l gen 3 mwa. Ok? Ann al, ann achte. Se bon, mwen fini nan makèt sa. Timoun tèt mwen lèd, fò m detrese. Mwen fini nan makèt sa. Mwen achte sèlman bagay ki gen rapò avèk fwi. Fwi, ok. Kounye a, m prale nan lòt makèt pou m ale achte lòt bagay, ok. M al pase nan Kasha. Te bliye nou, men sa m gentan achte yo. M ap tann bis timoun. M ap tann bis ok. M ap tann bis pou m ka ale lakay. Ok. Kounye a m rive lakay. Kounye a m rive lakay la la. M al fè twalèt bebe. M rive yon bon ti moman wi. M t ap bay bebe lèt. M fin bay bebe lèt, li bwè lèt. M delave rad li. M gentan ranmase rad yo, m mete yo anndan. Kounye a m pral benyen li pou m ka mete l kouche. Ok, li la l ap fè degoutan. Nou konn tande degoutan, degoutan. M pral montre nou fi a k ap fè degoutan. Li la l ap fè degoutan, lè fini mwen m ta anvi detrese cheve m. Paske cheve yo gon bon ti tan penyen. Ok, yo gon bon ti tan penyen, m ta anvi detrese yo, m poko konnen si m ap detrese yo jodi a, paske li gentan 7 è la. Fòk mwen al benyen. Fòk m al benyen. Pou m ka repoze mwen paske m konnen bebe ap leve nan mitan nwit. Tout sa yo pou l bwè lèt, pou m si l sal tou pou m chanje daypè l. Paske li gentan 7 è la, fò m ta gentan benyen pou m fè yon repoze m. E m poko lave bibon l, m pral lave bibon pou li. Bibon l yo sal, m pral lave bibon l, m ap montre nou kijan m lave bibon pou li. M pral lave bibon pou li. M pral fè twalèt li avan lè m fini pou l ka dòmi, paske li byen dòmi. Aprè sa pou m al lave bibon pou li, ok. Se tout sa. Timoun, priye Bondye pou mwen, m ap montre nou plis, ok? M ap pataje plis bagay de vi m avèk nou. Paske mwen gen yon ti aranjman m bezwen fè, sa fè m pa tèlman pataje anpil bagay de vi m avèk nou, ok? Men m ap pataje avèk nou. Rete branche, rete konekte. Fòk mwen pataje tout. M gon gòj fè mal timoun. M gon gòj, bebe k ap fè degoutan la wi. A yon sachè lenso nan men. Ok, m ap montre nou plis bagay, pataje plis bagay, fè nou fè konesans avèk vi pa m. Ok, priye Bondye pou mwen paske m gen ti bagay m ap aranje. Ok, kounya la m pral benyen bebe. M pral benyen li, fè twalèt li, pou l ka byen dòmi paske l fè chalè pou l ka byen dòmi. Ay. Bon, m pran bebe m montre nou. M gon gòj fè mal timoun, mwen bwè dlo glase, mwen bwè te cho, mwen bwè konkime, gòj lan pa janm pase. Gòj fè mal la pa janm pase. M pa konn kisa pou m fè ankò pou gòj fè mal sa. M sonje lè m te ansent, lè m te ansent Neyou, E konsa gòj mwen te ap fè mal. M pa konnen, m pa konnen. Sèl Dye k konnen. Sèl Dye k konnen. Ok. N ale Yous. Yous. N al benyen? Di marenn mwen yo m pral benyen la m al fè yon dòmi. Di marenn mwen yo. Marenn mwen yo, m pral benyen. M ap lave dlo bebe. Mwen gentan lave yo. Mwen te bliye pou m te montre nou. Mwen gentan lave yo. M pral rense yo kounya pou m chode. Mete dlo nan dife pou m chode. Pou m chode yo, ok. M te gen 2 grenn moso sal la pou m te lave yo. Mwen mete bibon bebe nan bòl, yon bòl konsa. Ok. Mwen achte l, mwen fin lave l, m chode l, m mete l nan bòl konsa. Ki pou pwoteje li, bò yo pwòp. Ok mes amours. Ann swiv videyo avèk mwen, m ap fin rense yo konsa m pral chode yo. Epi m gen pou mwen mete fatra deyò. Mwen gentan benyen bebe, bebe ap dòmi. Sa fè m pa t montre nou, m t ap pale nan telefòn nan. Mwen konnen nan telefòn filme, mwen t ap pale nan telefòn nan. M pa gentan montre nou lè m t ap benyen bebe, mete rad sou li, fè l dòmi, ok. Yon lòt lè, m a montre nou. M ap fè yon videyo woutin, m ap montre nou kòman woutin mwen ye leswa avèk 2 timoun. Dlo pou m chode bibon an ki pa bouyi. Mwen rense bibon yo, sa m chode yo.